Pou Dubai? Dubai! Rèd! Gratis! Yo, sa k pase menn? Ah, m pa wè ti bòdè fòkè a menn. Monchè, depi aprè m pa wè misye vre non, papa. Misye tèlman pale anpil. Ou gen pou wè l ap pale anpil a lòt. Dèfwa misye plis sou stil. Nèg sa tèlman djòlè menn. M prèske pa fil misye non, papa. E pwoblèm sa gen, m pa gen okenn pwoblèm avèk misye. Woy, woy, woy! Yo! Vag lavi sa, vag lavi, te gen la, vag lavi, vag lavi te jwenn ba li a. Nou pa konn sa k fèt la. Nou pa konn sa k fèt la. Non, yo pral di nou, monchè. Ou pa konn fè moun yo kouri la. Mesye, Bondye beni m. Mesye, dat m ap goumen. Dat m ap goumen. Sa k pase? Bondye beni m. Mesye, m bon. Ou bon kòman? Ki bò sa? M bon. Nan kisa? Nan kisa? Nan kisa? Ou nan kisa? Nan kisa ou bon? Egzakteman. Nou pa konn nouvèl la, nou pa konn nouvèl la. Nou pa konn anyen. Nou pa konn nouvèl la. Nou pa konn anyen. Lage sou nou. A pa moun fou gwo jounen. Ou wè jodi an? Nou pa konn nouvèl la. Moun yo kouri la non. Mesye, mesye. Sa pral grav wi. M jwenn yon viza gratis la. Rèd! Viza gratis. Viza gratis? Nèg yo. Ki lè viza te konn gratis? M jwenn yon viza pou Dubaï gratis. Ah, pou Dubaï? Dubaï, rèd, gratis. Al manje kaka non. Al manje kaka. Al manje. Bon vwayaj. Al manje kaka Dubaï. Sa Dubaï gen avè nou, mesye? Bon vwayaj. Al manje kaka Dubaï. Sa nou, hey?